Abòne! Videyo ap chofe! Pataje, voye yon fanmi, voye yon zanmi. Salut mes amours, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Se toujou avèk yon plezi pou nou resevwa w sou chanèl Wedline Manman Penmba. Mwen deja swete w byenveni. Videyo jodi a se yon videyo ki ase enteresan, anpil moun t ap tann. Pran ti chèz ba w. Si w poko abòne ak chanèl la, abòne. Si l enterese w, kite yon like, pataje l pou yon lòt moun kapab wè l. Videyo jodi a se kèk bagay mwen vin eklèsi ansanm avèk nou. Mwen vin ba nou repons pa rapò kèk kòmantè ke nou fè anba videyo mwen te lage avan yè. Ok. Èske se vre atis la plumen Wedline? Pwen dentèwogasyon. M ap remèsye tout moun nèt ki ekri m an prive la, m wè gen moun vre ki renmen Wedline. Moun ki ekri m an prive, k ap poze m kesyon, Wed, sa k pase konsa? Wed, nan kisa m tande w ye la? Wed, ki jan de videyo sa? Mèsi, mèsi. Granpapa m gon mòd li di w, lè ou bezwen konn kiyès ki renmen w, kiyès ki rayi w, bwè kèk kout kleren, epi pou w fè kòmsi w sou, pou w wè kiyès ki gen vrè lanmou pou ou. Moun ki gen vrè lanmou pou Wedline yo, mèsi mwen renmen nou anpil. Nou menm ki renmen zen, ki pa t ka tann. K ap di, oh jan l ap defann gason, oh e kaka voye, oh pral gen zen, pral sesit. Ebyen, se yon prank mwen t ap fè sou atis la. Ok! Ou menm ki te gentan pran videyo sa, m wè w pataje l, m wè videyo sa ap mache, li sou Facebook, li sou YouTube, pran sa tou pou pataje, pou fè konnen ke se yon prank Wedline t ap fè. Moun ki t ap di konsa, oh m ka fè e atis la pèdi madanm li. Videyo sa gen anpil egzanp ladan, anpil leson ladan. Si w ta wè m atis la ta pèdi madanm ni pou sa, paske madanm ni s on tèt pete l ye. Paske se pa tout bagay yo di sou mari w pou kouri kite mari w pou kouri fè zen. Chèche konnen. Ok? Se pa tout bagay yo di w pou fè moun ka. Ok? Lòt ki t ap di konsa, oh, si s on bòz, oh, poukisa li pa konn sou kiyès pou l fè. Kisa k genyen m pa t ka fè yon bòz sou Trouble Boy? E pa yon moun li ye? M pa t ka fè yon bòz sou li a. Hein? Enben m pa t fè ni bòz, m pa t fè ni zen, m te fè yon prank. Èske nou konprann? M pa rekonèt Trouble Boy ou Trouble Boy ou Trouble Boy jan l rele a, ni an pent ni an penti. Moun ki di konsa o m te pran nan fake Trouble Boy bò katredal, m pa t pran ni nan fake ni nan orijinal la. Ok? Epi lè fini, nou poko konnen m vre. Mwen menm, tout jounen k ap ba nou konsèy, k ap di nou men sa pou nou fè, men sa pou nou fè, si yon bagay, paske pa gen moun ki bon, si yon bagay konsa ta rive, m pa t ap janm vin sou rezo pou m te vin eksplike nou l, m t ap pran bal mwen ofon. Kounye a, nou konn ak kiyès mwen nan zen? Se ak mari m mwen nan zen, rete tann pou nou konnen kisa k pase, mwen nan zen. Ok? Ou wè nou menm fi, nou pa renmen anyen fasil. Nou pa renmen anyen fasil.